Frè m, sa k gen la? Bon, ou ka eseye konprann mwen, m sot travay, m fatige, ou di m tann ou. Se paske m gen respè pou ki fè ke m tann ou. Men nan moman la, m on ti jan fatige anpil. E ou m ap tann ke ou di m ke w ap vin jwenn mwen, e m gentan gen 15 minit la, ou pa janm vini. Sa k pase? Non, frè m, fòk ou vini pi rapid, man. Enben oke, pa gen pwoblèm. Dakò. Oh, Sendou, sa w gen la? Ou pa wè Adlove ap mande sa m genyen an? Men, kisa? M jis wè yon mesye kanpe. Ou wè yon chen kanpe oubyen yon mesye kanpe? Kòman sa, Sendou? Se pa yon moun m wè t kanpe devan machin nan? Ou menm, m p ap okipe w, ou toujou ap deranje moun. Mesye, m ka ede w? Hey, m pa ka konprann. M sanble nan rèv. Ou jis wè yon machin kanpe epi w apiye sou li, pa vre? Ah, Sendou, mesye a Men kòman w fè soumoun konsa? Ah, ou pa wè? Li pa menm ka reponn menm. Ou pa menm konn entansyon mesye a, si e pa batri machin nan ki vin vòlè ou pa. Ou sèlman ap fè defans pou li, m pa vle lè w fè m sa. Wi mesye, èske m ka ede w? Sa k pase w, poukisa w apiye nan machin nan? Kisa w bezwen? Ou bezwen yon bagay pou vòlè? Valiz lan te nan men m, li pa ladan li. Kisa w bezwen ankò? Sendou, bay vag. Adlove, arèt! M pa vle w fè m sa. Ou toujou ap fè defans pou li, poukisa? Tout bagay sa? Mesye, ba w kle an pou al vòlè, ou bezwen yon bagay? Sendou, ann ale, kite mesye a trankil. W ap enève m. Mesye, èske m ka ede w? Mesye, w konnen depi. Sendou, kite mesye a, Sendou. Oh, sa k pase, Sendou? Fè a machin nan pa vle start? Adlove, m pa konnen, machin nan te oke la, men m ap start li pa vle start. Men gade si se pa poutèt bagay ki deranje. Cheri, m pa konnen kisa ki ka deranje. Machin nan just pa start. M pa konnen, m pa mekanisyen. Bon, kisa m konnen? Enben, Sendy, lè a ap mache, l kòmanse ta. Sa n ap fè? M ap eseye rele kèk mekanisyen mwen, Adlove, men m pa konnen, m pa gon ide non. Oh, m nève wi. Men sa fè tout kout sa yo la epi machin sa vin ap fè m sa ankò. Enben, eseye, Sendou. Ok. Alo? Wi, m gen yon ti pwoblèm la wi. Machin nan te kanpe m just vin pran l li pa vle start. M pa vrèman konnen non. Oh, epi m, hey, epi m wè l ap fin ta la, m pa vrèman konnen kisa m ka fè non. Ebyen ok, kòm ou di w pa pre, pa gen pwoblèm. Dakò. Sa vle di ou pa ka fè yon emergency menm? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen Adlove, sa w fè, w al kot mesye a, w al pale avè l, si e pa nan zòn nan li rete, si l ka fè w jwenn yon moun. Oh Sendou, jan ke w t ap pale avèk mesye a la, kounye a la, kisa mesye a pral di w la? Nou k ap meprize l la la, ou panse mesye a pral dakò? Men Adlove, ou ka al kote l? Pou jan mwen t ap imilye mesye a, m pa pral pran desepsyon nan men mesye a mwen menm. Ale, al eseye pale avè l. Ebyen m prale, m ap di w. Hey mesye, ou ka ede m jwenn yon mekanisyen paske machin mwen pa vle start? Poukisa l pa reponn sa la? Se lajan w bezwen ou ka byen pran pou. Madam, an reyalite m pap ka ede w. E sesi lajan w lan pa ka achte m. Adlove, mesye a refize m. E ou menm? Kisa w vo? Kòm ou t ap pran pou li depi talè an. Ou ret chita la ou pa janm fè okenn bagay, ou just chita, sa mesye a di w sa. Poukisa w pa al pale avè l? Omwen l ta tande w paske ou te nan pitye pou li. Men Sendou, si m te mesye a, m t ap fè menm bagay la tou wi, fason w t ap pale avè l la. Ok, ok, ok. Mwen si m te ou menm m ta pral kote l tou paske se mwen ki t ap pran pou li. Enben ok Sendou, m pral eseye. Tant mieux. Mesye, silvouplè, machin nou an li pa vle start. Ou kapab ede nou jwenn yon mekanisyen, silvouplè? Bon, madam, m p ap ba w manti, m p ap ka ede w. M p ap ba w manti. E m pa wè kòman m kapab ede w la. M p ap ka ede w ditou pa. M p ap ka ede w. Men sa k fè sa? Paske m p ap kapab. Ok, pa wè okenn mwayen kote w Non, m pa gen okenn mwayen ki ka pase m te kapab ede w la ditou pa. M p ap kapab. Dakò? Ok mesye, si se pou jan Sendou t ap reyaji a, mwen vrèman dezole pou sa. Dakò, pa gen pwoblèm. Oh, ou serye la? Mwen rete m ap tann ou rete w ap sipliye, w ap sipliye yon moun. Poukisa tout siplik sa yo? Ann ale machè. Ok Sendou, pa gen pwoblèm. Bòs la, eskize m papa. Se ou menm. Antanke pwofesyonèl menn, m pa ta dwe fè w ap tann mwen konsa nèg. Bon, ou konnen, nòmalman, se ou ki te di m te tann ou la, m te jis ap tann ou frè m. Se ou konnen machin nan menn, se ou ki bòs machin nan nèg. Men kisa l gen la, men kisa l gen la kounya la? M te di w deja monchè, machin nan mal mache menn. Ah, ben ok. Mal mache, m pral try pou m pral leve kapo a. Leve kapo a mwen. Bòs la, monchè, eskize papa. Pa gen pwoblèm frè m, pa gen pwoblèm. Chè, depi lè ou te ranje machin nan menn, machin nan pa janm banm pyès pwoblèm, m pa konnen, ou konnen mwen, machin nan pa bezwen gen gwo pwoblèm pou m bay li menn. Yeah menn. Men bagay lan menn. Nòmalman, nou bagay. Se yon ti bri sèlman m tande, se yon ti bri sèlman. Ou konnen mwen, ou konnen mwen machin mwen, machin mwen ap mache, so ou konnen machin mwen sipoze mache nòmal menn. M panse, mwen pa di m sa machin nan gen la wi. Bòs pa mouye monchè. Ok, kounya li eseye start li pou wè. Monchè mwen m pa de bri a menm menm non menn. M pa de bri a menm non menn. Yeah, sa byen men. Se sa m renmen an men. Yeah, se sa. Ebyen ok bòs. Yeah. Yeah, si m pa t gen yon nèg. Yeah. Papa menm rive, m fin nan plas piblik menn. Nèg ap di m, oh min, on nèg pou pòs bòs li. Gade, gade, gade machin, se le son machin li menn. Kounya la m pral rive anba la. Eh, kounya la w alèz la. Yeah, alèz menn. Ebyen. Yeah, men. Bòs. Ah, monchè, menm lè m pa peye w, men fò m jere w, monchè. Ah, fò m jere w, monchè. Ou gen madanm, ou gen pitit, monchè. Ou konnen pwofesyonèl ou ye, men. Alèz. Sa menn. Jere sa menn. Ebyen ok frè m, pa gen pwoblèm. Sa anpil wi nèg. Hein? Ah. Ebyen sa w panse w ap tou lage m anba? Oh! Ah monchè. Monchè machin pa w li ye menn. Ah monchè vin vin la vin la vin la. Ah monchè. Machin ou manje machin ou monchè. Ah. Bòs la! Bòs la! Silvouplè, leve non bòs la. Kòm m remake ke ou se yon moun ki trè saj e ou edike, Men m ap fè sa, se pou ou m ap fè l. Oh mèsi anpil wi bòs la. Men si e pou dam sa e la n t ap rete, m p ap ban nou manti. Bondye ap beni w, mèsi anpil. Poukisa e la n t ap rete a? Poukisa? Kisa kisa nou gen ankò? Men nou pa gen anyen avè l non, m pa gen anyen avè l. Sa m gen avè l? Kite sa, Li di li di si e pou mwen li pa t ap ranje l. Kisa m fè? Ebyen ok madam, madam. Oh non bòs la pa sa, ou wè sa w ap fè Sendou, ou wè kounya sa w ap fè? Non Adlove l ap fè l pou nou. Al ouvè, al leve kapo a mwen silvouplè. Dakò? Pou m te ka gade sa l gen. Ebyen dakò, mèsi bòs la. Oh, yo te an pàn? Yo te an pàn, yo. Oh, men yo, oh, bon, dat ou dat ou la, men. Non, dam sa gon, dam sa ale pran anpil frè m. Oh, bon, ah, monchè. Ah non, se pa anyen. Se jis, li t ap tann ou avan. Oh, men, sa dwòl, hein. Sa biza, wi. Eseye start mwen silvouplè. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Bondye ap beni w. Mèsi anpil. Dakò, mèsi. Oh bòs la mèsi wi, mèsi anpil wi, m mande w padon wi pou sa k te rive a, e pa fòt mwen non. M panse ke si se pa yon foli ke w te gen, m kwè ke se yon mank de edikasyon. Dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen ok mèsi, sa p ap rive ankò. M mande w padon wi, mèsi wi, mèsi anpil. Mèsi anpil wi. Dakò madam, pa gen pwoblèm. M pa bezwen ba w anyen? Non, m pa bezwen anyen. Ebyen ok, mèsi wi. Dakò, pòte w byen. Dakò, mèsi. Mezanmi, nou wè kisa k sot rive Sandou? Si li te respekte mesye an, jounen jodi an sa pa t ap janm rive. Antouka, an nou aprann respekte youn lòt. An nou aprann viv youn ak lòt. An nou met lajan de kote. An n met byen materyèl de kote. Paske, ak respè, ou. ka ale trè lwen.